Hello, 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 Wealth Tubers, Dr. Madeline Saint Germain. Excited, excited. Yes, yes, yes. Mwen kontan, mwen kontan, mwen kontan. Jodi a, nou pral pale de Direct Commission nan Karatbars International. Yes, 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 Direct Commission. Si ke w poko gade Unilevel an, gen Unilevel nan Karatbars, epi gen Dual System. Paske nan konpayi an gen plis ke 7 fason ke w touche. Yes, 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 ou dwe konnen. Paske anpil moun pa fè lajan nan networking oubyen nan biznis, paske yo pa konprann konpansasyon plan, yo pa konn kòman pou yo touche, yo pa konn kòman pou yo fè lajan. Ebyen, Doktè Madeline rezoud pwoblèm sa, paske fò richès pete lakay ou, fò w fè anpil lajan. Yes, yes, yes. E si ke w pa konnen mwen, mwen ap montre moun fè lajan depi 14 an. Yes, yes, yes. Depi 14 an, m ap montre moun fè lajan. Paske san lajan, gen anpil pwoblèm ki egziste, se paske w pa gen lajan. Ou gen pwoblèm, nou wè la, lajan bay pwoblèm nan fwaye, lajan bay pwoblèm ant zanmi, lajan bay pwoblèm nan gouvènman, lajan bay pwoblèm nan konpayi. Sa vle di ke fò nou rezoud pwoblèm sa. Se sa m fè. M se yon problem solver. So, avèk Doktè Madeline, pwoblèm lajan rezoud. Ok? Yes, yes, yes. So, nou pral pale de Direct Commission nan Karatbars. Karatbars se yon konpayi ki pèmèt ke w achte lò pa gram. Yes, men ni. Ok, li pèmèt ke w achte lò pa gram, ou kapab achte 1 gram, 2 gram, 2.5 gram oubyen 5 gram. So, pandan w ap achte gram, nou konnen ke lò toujou monte an valè. Pandan ke w ap achte gram, w ap akimile richès. Epi tou, si ou vle di yon pakèt moun, ou fè yon pakèt lajan. Pa gen anyen ankò, trè trè senp, ou pa peye le mwa, ou sèlman achte package ou. Genyen 4 package, ou ka chwazi ant bronze, ou ka chwazi ant silver, gold, epi VIP. Selon lajan w, selon package ou. Epi, ou pral kòmanse fè lajan. Gen plis ke 7 fason touche anndan konpayi an. Donk, ou kapab ale nan paj mwen, w ap jwenn Unilevel an, fason ke w touche nan Unilevel a, ki se chak mwa, chak premye. Epi, nan Dual System nan, ou touche l tou chak vandredi. Jodi a, nou pral pale de Direct Commission. Ok? So, si w poko subscribe, degaje w subscribe pou w ka rete branche, pou w ka konnen sa k ap pase pou ou menm pou bati richès. Epi ring the bell pou chak lè mwen live pou w ka konnen. Lè yon videyo tonbe, pou se premye moun ki branche. Ou konprann? Yes, yes, yes. So, e thank you for being here. E mèsi paske w pataje avèk zanmi, fanmi. Nou wè ke anpil Ayisyen lè yo rantre nan biznis, yo toujou ap di yo pa t fè lajan. Pou ki rezon? Paske yo pa konprann konpansasyon plan. E konpansasyon plan se fason sa ke w touche. Sa vle di ou dwe konprann li, ou dwe konnen l kòman w touche, pou w ka fè sa yo mande pou w fè a, pou w ka touche. Trè, trè senp. Ok, nan Karatbars, nan Direct Commission an, kòm ou wè non an vle di dirèk, dirèk. Direct Commission vle di moun ke ou menm ou dirèkteman antre, ki konekte avè w dirèkteman. Pa egzanp, mwen rankontre avèk Jean, mwen pale l de Karatbars, epi li di, kèt, se sa m t ap chèche, m bezwen opòtinite, epi l rantre. Epi, nan 4 package yo, l pran VIP. Kounye a, pandan l pran VIP, premyèman, li ban m inite. Inite a ale nan Dual System, li ban m pwen. Pwen an ale nan Unilevel System. Konsa tou, li ban m Direct Commission. Mwen fè 10% nan kòb li peye a. Li peye 3000 ewo, mwen fè 300 ewo. Sonje ke konpayi an se an Ewòp li ye, Jèmani, yo peye w an ewo. Menm moman, sa vle di Direct Commission, 10%. Pow! Kote l peye l lan, li make order confirmation epi lajan plake sou account mwen 10%. So, m fè 300 ewo. Non sèlman m fè 300 ewo, kounye a m fè 100 inite, epi mwen fè 1500 pwen. Trè, trè senp. Èske w konprann? Ok. Kounye a, sa se moun sa m rankontre avè l la, li rantre, epi m fè Direct Commission. Yo rele sa premyè jenerasyon. Ou ka di, ok, kisa k jenerasyon, Doktè Madeline? Jenerasyon se pitit ou. Menm jan, premye pitit ou se premyè jenerasyon ou. Kounye a, lè pitit ou fè pitit, sa se dezyèm jenerasyon, sa fè yo rele w papa oubyen grann, tou depan si w se fi oubyen w gason. Sa se dezyèm jenerasyon. Se menm jan tou nan Karatbars, yo peye w pou pitit pitit ou tou, wi, ou konprann? Pitit ou 10%, pitit pitit ou, yo peye w 3%. Paske yo konnen ke se ou menm, lè moun nan fèk antre, se ou k pou ede l pou l bati biznis li, so yo ba w 3%. Ok, so kounye a, pitit mwen an ale la, l fè pitit. Ok, li fè 2 pitit. Kounye a menm touche 3% sou pitit li, pitit pa l yo. Li menm li touche 10% sou pitit li, paske se premyè jenerasyon l. Èske sa klè? Sa vle di nan Karatbars, nan Direct Commission an gen 3 level. Genyen premyè jenerasyon 10%, dezyèm jenerasyon 3%, epi twazyèm jenerasyon 2%. Ankò, premyè jenerasyon, moun ke mwen menm mwen dirèkteman mete avèk link pa m pèsonèl, 10%. Ok? Kounye a, si ke moun mwen rantre a, li menm, li rantre yon moun a link pa l pèsonèl, li gen 10%, mwen menm mwen gen 3%. Kounye a, moun sa a, byen rapid, l ale l jwenn moun, li fè, m vin fè pitit pitit. Kounye a, m vin gran grann. Kounye a, oubyen si se yon gason, li vin gran gran papa. Kounye a, pitit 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 sa li menm, li fè 2%. Twazyèm jenerasyon se 2%. Èske l klè? Sa vle di ke kòb sa a ki se dirèk komisyon ou touche l chak vandredi. Pa egzanp, jodi a la, m antre moun sa ki pran VIP, 300 ewo. Aprè demen, m antre yon lòt moun ki pran VIP, 300 ewo. Nan dirèk komisyon sèlman, m gentan fè 600 ewo. Ok? 600 ewo nan dirèk komisyon. Paske moun sa yo se premyè jenerasyon. Kounye a, si yo menm, l ale, li pran mete yon lòt moun, li mete yon moun tou VIP, li menm, li fè 10%, mwen menm mwen fè 3%. Èske sa klè? Sa vle di dirèk komisyon an, li gen 3 jenerasyon. 10%, 3%, 2%. Sa vle di degaje w al fè pitit. Fè pitit, fè pitit ou fè pitit, priye pou yo pou yo fè anpil pitit, ede yo pou yo fè anpil pitit. Epi sa w tande a la, lajan k ap plake nan dirèk komisyon an. Chak vandredi ou touche dirèk komisyon. Yes, yes, yes. Sonje ke nan Karatbah se sa l ye, se degaje w ale nan lari an, pale, pale avèk moun pou chanje lavi yo, pale avèk moun pou ba yo espwa. Paske gen moun ki pa t konnen ke yo gen opòtinite kote ke yo ka pwomote pou yo touche. Yo pale tout pawòl, yo pale nan politik, yo pale nan foutbòl, yo pa touche yon goud. Epi, kounye a yo ka antre nan Karatbuzz kote ke y ap pale pou chanje lavi moun tout bon, kote moun nan ap fè lajan epi yo menm yo touche pati pa yo a. So, ou refere moun ou touche, ou refere anpil moun ou touche anpil, ou refere anpil, anpil moun ou touche anpil, anpil. So, mezi pwomote w, mezi lajan w, mezi moun ki di w wi, mezi lajan w, because it's a number game. So, degaje w, ou menm ki bezwen anpil lajan plake, al fè anpil pitit, pitit, epi ede pitit ou yo fè pitit. Kòman w pral ede pitit ou yo fè pitit? Se lè yo menm ou ba yo jarèt. E lè ou menm ou fè reyinyon pou yo. Se lè ou menm lè y ap eksplike yo pa ka eksplike ou, ou nan telefòn nan avè yo fè reyinyon, ou ede yo nan biznis yo, ebyen lè sa ou ede pitit ou yo, pitit ou yo pral fè anpil pitit, epi sa w tande a lajan ap plake chak vandredi. Yes, yes, yes. Love you, love you, love you. Sa se dirèk komisyon nan Karatbuzz. Ok, vin fè lajan. Dirèk, dirèk. A very warm welcome here from the New York Stock Exchange, and joining me now is Harald Seiz, the CEO of Karatbars International. Thank you so much for joining us, Mr. Seiz. Your cryptocurrency just became its final name, Karat Gold Coin. Does the name describe the token? Yes, you know, I founded this company in 2011, and we sell small units, 1 gram, 2.5 and 5 gram. And now in the last year, we've founded a new coin, and this coin is backed in gold for now and for the future. And this is the name what we have, Karat Gold Coin. You know the market very well. What do you think about the old cryptocurrencies, also compared to Karat Gold Coin? Okay, the Bitcoin, it's a very good and now I hope stable coin for the future. But the other old crypto coins is backed in nothing. Example is Ripple. Ripple has a bank system in the pact, and I think Ripple, he create new coins every time, and it's the same with the fiat currency. I think with no backed in nothing, it cannot be successful. Which points are in favor for Karat Gold Coin, and do you think it's a bright future coming? Yes, of course. We are the only one. Our coin is unique. We are the only one. They are backed in gold, in physical gold, not in contracts, in physical gold. And we made a contract in the last week with a company. It's a global company in Madagascar, a mine. And in this mine, it's works at the moment, and he bringing out the gold. And we have the value for over 900 million in the earth. And if we bring it out, it's 4.5 billion. And this will be in the company for me, in the Karatbars books, the value in the future. We have a bright future. And can you guarantee that the ICO success story will continue? Yes, of course. I say before that we have the value from the 900 million, 4.5 million. If we bring it out from the earth, then we have the high safety system and the high safety place that we storage the gold in the Swiss. And also we create in the future a refinery in Madagascar, and We have the second biggest gold dealer. In Asia, they represent our gold coin. The future is bright. So we see a lot is going on. Good luck with that. Harald Seiz, the CEO of Karatbars International. Thank you so much for joining us here at the New York Stock Exchange, and thank you for watching.